Mwen menm tout sa ke m te kapab di konsènan de dosye sa yo enkli m ladan, mwen pa gen anyen pou wè ansanm avèk sa mesye Garry Pierre Paul di a, daprè sa yo ba li de mwen an. Mwen pa gen okenn rapò ansanm avè l pou tout moun k ap gade m, kit ou live, kit ou pral gade m sou peu importe de rezo sosyo. Mwen menm, mwen pa fè okenn fo pyès pou Phaniel al pran kòb kouzen l ki se minis. Mwen pa fè okenn fo pyès pou moun. Mwen pa fè fo lisans, mwen pa fè fo anyen pou moun. M ap travay nan yon biznis, yo mete m travay, yo pa mete m travay pou m fè sa ki fo. Mwen travay, mwen fè papye bagay ki gen rapò ak enfòmatik, mwen pa t travay pou mesye sa a. Sa vle di, nou kapab gade nan ki sitiyasyon peyi nou tonbe, kijan ke y ap akize de jèn gason ki plen avni, ki ka devni gran nan yon sosyete parèy. Si n ap gade, n ap wè nou p ap viv nan yon peyi vrèman. Peyi ap kraze tout kote. Tout sa k ap fèt yo, lè yo pran yo vre, e pa yo met devan ekran, e pa pou yo rele jounalis. Yo gen gwo moun, yo pran swen, yo alèz. Men pitit sòyèt yo, sa ki leve nan geto yo, ki san avni yo, se lavi pa yo yo chwazi gache. M kwè tout moun k ap gade m, fanmi m, zanmi m, kamarad de klas mwen, m pa bezwen site non lekòl mwen ye, nou va konprann lòske yon jèn gason vle chache travay pou l bay tèt li pandan ke l lekòl, kijan ke on leta, on sosyete san skripil ap gaspiye avni jèn gason konsa. Nou kapab konprann, lòske de bandi ap akize moun a fos dokiman di ke yo pa gen prèv. Ou ka prezante yon bagay ou di ke m fè, m ap di w men detay li, men detay li. Nan dokiman an, yo di ke mwen fè fo pèmi. Nan dokiman an, yo di ke mwen fè fo atestasyon. Prezante yo. E moutre m yo. Moutre m tras yo. Moutre m kote ke yo fo, kote ke yo vrè. Ouvè machin mwen. Machin nan pa pou mwen, se travay m ap travay. Mwen vin jwenn yon machin a tout dokiman sou li. Mwen pa gen anyen pou wè a okenn dokiman ki sou machin nan. Mwen gen machin pèsonèl pa m, lakay mwen pou m gad fim, pou m jere afè pèsonèl mwen. Si w pran yon machin, ou akize m de li nan yon travay ke m ap travay, ou di ke m fè yon fo dokiman, mwen pa gen anyen a wè avè l. Sa se sèt. Mwen pa gen anyen pou wè a fo dokiman. Nou kapab konprann kijan ke jounen jodi a m devan ekran y ap gaspiye avni m antanke ti jèn gason ki lekòl toujou k ap aprann, ki vle avanse. Se sa, se nan sosyete sa n ap viv jounen jodi a depi lè nou rele Ayiti jan yo rele l la. Se nan sitiyasyon sa nou twouve nou. Se jan de leta sa yo nou genyen ki pa janm sispann gaspiye avni jèn gason. Ki pa janm sispann met minòt nan men moun pou initil. Men vrèman moun ki gen minòt yo, yo konn nan ki andwa y ap jwenn yo. Yo gen tep de yo. Yo gen mesaj de yo. Yo ka lokalize yo. Men jounen jodi a, yo chwazi dè inosan k ap travay, ki pa foure men yo nan okenn zafè leta, ki mal pou yo sal non l. Lè w di m fè fo diplòm, ou jwenn yon diplòm anndan yon plaka ki pa gen rapò avè m, e si w bezwen wè si l gen rapò avè m, al gad ki dat li fèt. Rele lekòl li siyen an. E m te bay non etidyan ki te mèt diplòm nan. Poukisa jounen jodi a nou dèyè, nou pase m nan alo lapolis, gaspiye avni m, fè zanmi m ap gade m, fanmi m. M p ap janm dekouraje a lavi m. Se sa lavi a te gen dwa rezève pou mwen. I don't know, m safe. Men m vle fè nou konprann, nou, Ayiti, majorite moun ki nan leta yo, e la yo la pou yo fè. Gaspiye avni moun, pran grad, ajan 1, ajan 2, ajan 3, fè fo operasyon, di ap mennen yon konba, gaspiye avni moun. Se sa l ye jounen jodi a. Nou kapab konprann sa. M ap travay nan yon biznis ki rele Mani Loudi. Men m fè sèvis enfòmatik ladan l, m pwofesè m mete m travay. Mwen pa gen rapò ak fo pyès. Biznis lan sitiye ri Monseyè Giyou, nimewo 170. Yo vin pran m pandan ke m ap travay. Biznis lan pa pou mwen. Ki mèt biznis la? Ki mèt biznis la? Biznis lan, se yon biznis ki, ou desann sa. Biznis lan se yon biznis ki gen plizyè opsyon ladan l. Chak moun reskonsab yon bagay. Sètadi, se mwen ki pi ansyen, se mwen ki mèt li. Men sèvis enfòmatik la, mèt li ap viv Ozetazini, se misye li met ranplase l. Oke? Mwen, lè mesye Phaniel parèt anndan an, se mwen li te resevwa, m fè l al jwenn misye, m di, gade ki travay misye bezwen. Nòmalman, misye te bezwen yon pèmi, epi li vini a nif li, bagay eksetera. Misye fè l pou li. Men si m te konnen se jan de choz sa misye te pral fè a pèmi an, m pa t ap janm kite misye fè l pou li. Kòm etan done. Mesye, nou se yon nèg CGI, kòman nou ta fè mèt pèmi? Padon? Nou se yon nèg CGI oubyen? Bon, li te vini a tout nif li, li di li bezwen al pran yon kòb pou yon timoun ki malad, bay li al lopital. Donk, mwen, l ap kriye, l ap kriye, tout pyès li pèdi. Ok, kounye a la, bon, kòm etan done, se mwen menm ki pi ansyen anndan, lè dcpj vini, yo mande kote mèt li, yo di men yo tou mare m. Sa vle di m pa yon moun ki konn enkli nan okenn bagay ki pa bon, dakò? Dayè m se yon nèg ki te poze kandida, m t ap travay, m te fotograf lapolis, ok? M panse m konn tout bagay sa yo.